Piga w pran pase nan yon zòn kòmande yo. Sa vle di moun ki te pou rele w pa t gentan konnen pou w te pase la? Sa vle di m pa t wè se t yon kòmandan ki te kanpe la, bon ou konnen kòmandan m pa wè klè kòmandan. Ou wè pou chofè w gentan pati pran premye kontra avan. Nèg yo. Lè fini ou pa ka mache nan lari ou pa gen lisans ou pa gen papye sou ou. Nèg yo. Sa gentan pati pou 3 kontravansyon. Ou an gen de chwa. Se swa ou peye m kontravansyon yo, oubyen sa w gen lakay ou a, e ban mwen. Nèg yo. Kòmandan, kòmandan mwen m pa dakò men. Epi fin pale yo bay. Ti graten m gen lakay la, kòmandan, men m te gentan vide dlo ladan l. Kòman sa w fè vide dlo? Bon ou wè pou sa w fè a? Kòman w fè vide dlo nan graten? Ou pa t gentan konnen ou t ap pale moun la? M pa t konnen kòmandan. Tout sa e bay frek ou gentan pati pou 4 kontravansyon. Kòmandan, pa mete m nan prizon non kòmandan, plis plezi m ta fè avè w kòmandan. Kòman plezi ou pran m pou makak mwen? Sa vle di m pa t vide dlo ladan l vre non. Epi se la pou te fè dlo talè a. Oh oh, mache.